N ap di bonswa a chak fanatik e nou pa bliye di w bonjou tou. Byen petèt li ka maten pou ou, pou mwen menm li aswa. E sa pèmèt mwen anplwaye bonswa pou m di w. E nou di mèsi avèk chak fanatik ki kontinye ap sipòte chanèl Amoliso Production an. M panse se yon plezi pou nou e pou nou di w mèsi. Ou menm ki se zanmi nou, ou menm ki se fanmi nou. Se ou menm ki pou ede nou avèk chanèl la pou l rive pi lwen. Pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. E konsa, fanmi lan ka vin gran. E se sipò n ap tann. Se sipò w ki pou ede nou rive pi lwen. M panse nou pral fè kè w kontan. Nou pral fè kè w kontan, nou pral travay pou ou e pou nou wè nan ki mezi nou ka fè kè w kontan pou w viv e anpil bèl bagay. E m panse nou te di w nou gen yon bakòp espirityèl, nou t ap travay sou dosye a nan jou ki pase yo. Men pasyante, n ap rive sou ou. M panse se yon ti pwoblèm teknik, men m panse kanmenm n ap rive sou ou pou nou fè kè w kontan. Toujou pataje l, toujou pataje, toujou kòmante, toujou like, demoutre nou ke ou renmen travay k ap fè a. E nou menm tou, n ap montre w li an retou, n ap montre w ke nou renmen w tou. Byen petèt gen bagay nou pa t konnen, w ap montre nou pou nou konnen l. Ou menm tou sa w pa t konnen an, atravè de nou menm, w ap konnen l. Zanmi m, m kontan pou w ta antre nan fanmi sa a, pou w ta fè pati de fanmi Amoliso Production an. N ap tann ou, ou menm ki toujou sipòte nou. Kontinye sipòte nou, Bondye beni w.